Byenveni sou chanèl Richardson Fens. Jodi a m tounen back avèk yon lòt pi bèl videyo pou ou. Jodi a m vin pale w de yon chanèl YouTube k ap fè anpil bèl bagay nan kominote ayisyèn nan. Men, si w poko konn non l, li rele Home Prod. Home Prod se yon bèl chanèl ki kreye 10 janvye 2019. 10 janvye 2020 an la pral bay 1 an depi l kreye. L ap fè anpil bèl bagay nan kominote a. Home Prod pale de tankou top atis ki fè plis bagay nan kominote a, top moun ki k ap mennen nan moman. Epi tou l pale ki youtubè ki fè plis lajan sou youtube. Se yon trè bèl chanèl youtube ki kreye mezanmi. Si w poko konn sa Home Prod la, moute sou youtube tape Home Prod epi tou wap wè tout sa Home Prod vo nan kominote ayisyèn nan. Paske se yon ti jèn kap fè anpil bèl bagay nan kominote ayisyèn nan. Si w poko abòne avèk chanèl li a, kouri al fè sa pou li. Home Prod gen 1 milyon view global sou chanèl li a. Li a 25 mil abòne, prèske rive nan 28 mil abòne. Just nou te fè videyo sa ke pou nou te di Home Prod siksè nan travay ou, paske n ap gade yo pa bay top tankou medya k ap fè pi bèl bagay. Si m t ap bay top medya ki fè pi bèl bagay pandan ane 2019 la, se Home Prod li ye, paske Home Prod fè anpil bèl videyo, li pa gen anpil videyo sou chanèl li a tou. Tout videyo li gen sou chanèl li a vo 1 milyon view. Mezanmi, se paske yo pa pataje videyo ki fè Home Prod pa rive lwen. Home Prod, konbyen videyo Home Prod gen sou chanèl YouTube li a? Ou ta renmen konnen? Home Prod gen 99 videyo sou chanèl li a. Li prèske rive nan 100 videyo. Li manke on grenn pou bagay. N ap di Home Prod siksè nan travay ou pandan 2019 la e 2020 an, n ap tann yon lòt pi bèl travay nan men w ankò e nan tout sa w ap fè. Se sèl chanèl YouTube ki trake, ki make istwa pa m sou YouTube, ke se sèl chanèl YouTube tou ke nan tout enfòmasyon ki ap bay de youtubè, antanke mwen menm m se yon youtubè tou, se sèl YouTube ke m pi renmen ke se Home Prod. Si w poko abòne avèk chanèl mwen an tou, fè sa tou pou pa regrèt, paske so nou toujou fè anpil bèl videyo, pale w de medya k ap mennen e de medya k ap fè pi bèl bagay nan kominote ayisyèn nan. Si w bliye non m, rele m Richardson Fens. W ap tande vwa sa ankò nan yon lòt pi bèl videyo. Anvan n fini videyo a, n ap di w pataje videyo a epi tou kouri abòne avèk chanèl Home Prod la, avèk chanèl Richardson Fens lan. So, nou toujou fè yon pakèt videyo. Epi tou, n ap di w joyeux Noël epi bòn ane. Baw! W ap tande vwa sa ankò.